Evelyne Michel, mwen mande w padon pou pastè Malory. Antanke yon kretyen, m mande w padon, padone nou. Padone pastè Malory, padone m, padone tout kretyen yo. Kit y ap voye monte, kit yo p ap voye monte, padone nou. Paske ou se youn ke Bondye renmen anpil, ou se youn ke Bondye pwoteje anpil, ou se youn ke Bondye genyen lan de pla men l, ou se youn ke Bondye ap veye lan antre w, sòti w, dòmi, leve w. Pa okipe moun. Bondye renmen w, li gen plan pou ou. Pastè Malory, ou voye vant ou la wi. Lè yon kretyen fè yon bon bagay, mwen bat vwavo, mwen di wi sa bon. Levanjil ap fè wout, men ou wè lè yon kretyen parèy mwen voye vant li m di sa pa bon, li pa levanjil. Pastè Malory sa se pou ou tande byen. Mwen kwè li tap yon bèl okazyon pou ta di mesye dam kretyen ki pral sou menm stage ansanm avèk Evelyne Michel la. Se ta yon bèl okazyon pou nou, pou nou montre lanmou ke nou gen anndan nou an. Pou nou montre nou se limyè mond lan. Pou nou demontre nou se nou se sèl ki la pou nou sale, pou nou sizonnen tout vyann ki ta vle pouri. Se pa kouri pou n ap kouri pou mond lan. Okontrè, se antre pou nou antre pou nou sizonnen yo, pou nou sale yo, pou limyè ki anndan nou an klere, briye yo, pou fènwa yo disparèt chak kote nou rankontre ansanm avèk yo. Se pa kouri pou n ap kouri dèyè yo. Ban m di nou yon bagay, si nou te Jezikri menm, Bondye pa voye Jezikri vin mouri sou lakwa pou moun ki bon. Si se te pou moun ki bon, ni pastè Malory, ni lòt pastè yo, ni mwen menm, nou pa t ap rankontre sali a. Jezikri vin mouri pou peche nou. Jezikri fwote avèk masisi, li fwote avèk madivin, li fwote avèk e bouzen, li fwote ansanm avèk vòlè. Yo, yo menm kloure l nan mitan de vòlè. Poukisa? Pou l kapab klere yo, paske l se limyè a. Pou l kapab sove yo, paske l se sovè a. Lè n ap pale, nou di konsa, nou p ap, nou p ap, nou p ap, nou p ap chita menm kote ansanm avèk payen, nou p ap chante menm kote avèk payen, nou p ap fwote avèk payen. Waw! Lè nou pale konsa, sa vle di nou tèlman sen, nou tèlman pwòch Jezikri, nou tèlman, Jezikri espesyalman, li te vin mouri pou nou sèlman, lòt yo mèt peri. Tout sa k poko asepte Kris yo, yo mèt al nan lanfè. Sa pa regade nou. N ap preche lanmou. Se pa lanmou Jezikri ansenye nou an ke n ap pataje la. Lanmou an, nou dwe sòti al preche monden yo. Se pa sèlman kanpe sou chè, voye monte avèk miltitid moun ki devan nou an, avèk moun nou zonbifye yo. Li lè pou nou kite ògèy, lanbisyon, ipokrizi. Pastè Malory avèk tout lòt pastè ayisyen yo lan mond lan, sa a se pou nou. Li enpòtan pou nou ta kite ipokrizi, pou n kite ògèy. Ou konn sa ògèy fè? Ògèy fè nou kwè se nou menm ki Bondye a. Si nou pa di yon bagay, si nou pa fè yon bagay, li pa bon. Tout sa k bon se sa nou di, se sa nou fè sèlman. E sa k fè, Sentespri pa ka akonpanye nou. Nou pa ka montre pouvwa Bondye nan lavi nou vre. Tout sa n ap eseye fè, nou kwè nou ka fè yo avèk pouvwa pa nou, avèk fòs pa nou. Manti. Se sa fè pouvwa Bondye, lanmou Bondye, konpasyon l, pa demere lan mitan nou vre, paske nou jis ap aji avèk ògèy nou. Ipokrizi a sa s on lòt bagay. Pastè Malory ap pale Evely Michel mal, di li pa kretyen, kretyen pa dwe kanpe sou menm stage ap pale avèl. M ap di w sensèman palan, ou gen pou jwenn anpil fwa Pastè Malory ap tande mizik Evely Michel. Ou gen pou jwenn kounya pandan m ap pale avè w la, si Evelyne Michel ta di Pastè Malory m ap vin dine lakay ou wi, m ap desann lakay ou l ap ouvri pòt. Sa se ipokrizi l rele. Anpil nan nou gen lanmou pou yon atis, anpil nan nou admire yon atis, anpil nan nou santi menm madanm nou nou ta kite pou yon atis. Pandansetan lè nou kanpe sou chè n ap fè pòz nou pa vle wè moun nan nou rayi l. Pandansetan nou di nou gen lanmou Bondye anndan nou n ap kouri dèyè yon lòt. Men si nou te Bondye menm, si nou Jezikri menm ki te vin bay lavi l pou nou. Jezikri Bondye kite nou avèk pwòp volonte nou. Chak moun fè chwa pa yo. Ou renmen vodouyizan li kite w la. Ou renmen levanjil li kite w la. Ou renmen masisi li kite w la. Gen yon pakèt bagay, gen transfòmasyon, gen fòmasyon, gen konfòmasyon ki dwe fèt. Bondye ap chache òm de Dye yo pou l fè l. Li pap fè l li menm paske l te fè l deja. Kòman fè nou menm lè pastè, evanjelis yo, pwofèt yo, dam misyonè yo, Nou jis kolabore avèk moun ki asepte Kris deja. E lòt moun yo? Jezikri ap vin desann, vin fè yo. Pandansetan, li fòme nou pou nou fè travay sa yo. Li di nou sòti preche yo bòn nouvèl la. Li di nou batize yo nan non Papa, Pitit la, Sentespri a. Li di se lè sa l ap avè nou chak jou jiska lafen dimond. Sentespri pa akonpanye nou youn la non kòmanse sou mwen rive sou lòt. Paske nou pa fè travay la. Nan Matye 10 vèsè 19 li di li ba nou pouvwa pou nou domine. Men poukisa nou pa ka detèn, nou pa ka enfliyanse payen sa yo? Poukisa n oblije ap chase payen yo, n ap kouri dèyè yo, pandansetan sèl la se nou menm. Limyè a, se nou menm. Lanmou an ta sipoze nou menm pou nou pataje, pou nou ta montre lanmou Bondye, pouvwa, limyè Bondye, pou nou reprezante Jezikri sou tè a. Fòk nou jwenn avè yo, nou pa ka kouri lwen yo. Lè moun nan poko asepte Kris, se li menm pou nou ta bay plis lanmou. Se avè l pou nou ta pataje plis, pou nou te kapab montre yo pouvwa, lanmou, mizèrikòd Bondye, sajès li. Se sa k fè, anpil jèn gason lage kò yo nan masisi, anpil jèn fi nan madivin, anpil jèn gason kenbe zam nan men yo, anpil nan lari ap fimen bòz, anpil jèn fi sou twotwa ap vann kò yo, anpil jèn gason fou nan lari a, dyab rasyal ap fè dega. Se nou menm ki akoz kretyen yo. Ògèy nou, lanbisyon nou, ipokrizi nou, fè mond lan tèt anba, fè dyab la fini ansanm avèk nou. Pandansetan, n ap di nou se limyè, nou di nou se sèl, nou di nou se lanmou. Nou pa demontre lanmou an vre. Nou pa demontre nou se limyè pou klere mond lan vre. Nou pa demontre nou se sèl. Atitid nou, fason n ap aji, fason n ap pale, n ap montre se nou k pi bon. Nou pa ka kolabore avèk moun. Si yon moun pa asepte Kris, si yon moun poko konn Jezi Kris, nou pa ka manje avè l, nou pa ka bwè ansanm avè l, nou pa ka ret bò kote l. Kòman moun nan pral fè konn Jezi Kris si se nou menm ki reprezantan Jezi Kris sou tè a, nou p ap kolabore avè yo, nou pi bon pase yo? Kòman moun nan pral fè konn Jezi Kris si n ap pale yo mal, n ap voye yo jete? Jèn gason gen talan, y ap kite legliz. Jèn fi gen talan, y ap kite legliz, yo pral nan mond lan. Nou pa ankadre yo. Nou pa demontre lanmou Bondye a ki nan mitan nou vre. Nou jis n ap pale nan bouch, nou gen lanmou. E, m ap di nou yon bagay ki klè, nan chache hit, chache vizibilite, a Bib nan men, n ap gen pwoblèm.